M panse ke li enpòtan pou m te vin vizite Bwa Kayiman jodi a, pa rapò a travay sansibilizasyon n ap fè anndan peyi a. Kisa m panse? M panse ke Bwa Kayiman te jwe yon wòl nan endepandans peyi a, pou revolisyon te kapab fèt. Lè sa se te endepandans politik ki te fèt. Jodi a n ap chèche yon lòt revolisyon ki se revolisyon ekonomik e sosyal peyi a. Pa rapò a sitiyasyon ki gen la jodi a, nou pa ka rete bwa kwaze pèp ayisyen. Nou vin fè yon apèl la bay tout Ayisyen, tout kategori moun, ke sa ki anndan peyi a, ke sa ki aleksteryè peyi a. Nou vin Bwa Kayiman vin pale avèk nou. Nou vin Bwa Kayiman pou nou di nou, moman an rive. Moman an rive pou nou leve kanpe Ayisyen. Kèlkanswa kote nou ye, sitiyasyon konplike nan men nou. Jodi a, se pa nou ki mete Jovenel Moïse la. Se blan yo, se boujwa yo. Men m pa kwè sa l ap fè peyi an la a nou ka asepte l pèp ayisyen. Li fè sa l vle, li panse se yon towo l ye, lè a li di w li pale se fini. Nou pa ka pran sa pèp ayisyen. Gade, èske nou ka dakò pou yo mete yon lame konsa? Èske nou ka dakò yon moun ki achte yon galon gazolin 0 dola 71, l ap revann li a 4, 5 dola ann Ayiti? Si konsèy elektoral pèmanan sa monte, se fini pou nou wi, klas mwayèn, se fini pou nou mas yo. Se boujwa k ap mete tout prezidan ki genyen wi, tout senatè wi. Èske nou ka gade jodi an pa rapò bidjè sa k vote la a? M pa kwè nou ka gade bagay sa a. Nan sans sa a, nou p ap rete bwa kwaze. Deja nou te leve kanpe le 12. Madi, Jovenel Moïse atake m, nou kanpe ansanm avè m e m felisite nou pèp ayisyen. Jodi an, gen de moun lang m tande k ap fè kreye konfizyon. M ap di yo atansyon, manifestasyon ki fèt yo, ki sa k pase? Se pandan m nan nò peyi an wi, lè dyaspora ap rele anmwe, m tande yo di Moje Chal ede nou. Sa te touche m kòm moun. Answit, m tande rèl ouvriye yo, m tande rèl moun yo revoke an ORAV, se te pase m t al vizite yo. M tande rèl moun yo revoke nan CNE. M tande rèl etidyan yo. M tande rèl grefye yo. M tande rèl taksi moto nan lari an k ap rele anmwe. M tande rèl machann ki konn fè biznis. Jodi a ki konn peye yon kontenè 25 e 45 mil dola, jodi a se 90 mil dola yo peye yo. M tande rèl moun tou ki pa dakò pou yo peye lajan Mateli gagote anndan peyi an. 44 milya goud pèp ayisyen. Nou pa ka pran sa. Jodi a, m kwè ke moman an rive pou nou di Jovenel Moïse non. Nou pale l pa tande. Men finalman, nou pral leve kanpe 23 k ap vini la pou n di tout moun k ap pale yo, lajan ki te finanse manifestasyon an, se pa gran nèg ki bay li. M te nan kanpay, m te nan eleksyon, gran nèg yo pa t ede m. M pa t mande yo tou. M pa kwè jodi a m ta ka fè mouvman pou mande yo sipòte l. Jamè pèp ayisyen. Se 23 mil dola ki sipòte mouvman an. 23 mil dola ayisyen. Epi 250 dola ki soti New Jersey, yon zanmi k ap sipòte Tizane ki voye l. Nou pran 250 dola ameriken sa nou voye nan twazyèm nan, pou te pran bann e pou te òganize yo. Nou pran 2000 dola ayisyen nou voye Petyonvil. Epi tou nou bay 1500 dola nan zòn Belè, nou pran 1500 nou voye nan zòn Kafou Peyan. Se konsa manif lan fèt. Èske nou pa te wè se yon vye mobil sal ki te nan manif lan, ke nou te pran pou 3500 dola ayisyen? Nan sans sa a, nou di tout moun, mobilizasyon an kase pou 20, 21, 22, 23 k ap vini la a. Tout moun leve kanpe, pa koute moun k ap fè plan pou kraze mouvman an avèk vye koze. E m vin di nou, mouvman sa se yon mouvman myèl. Jodi a, yo mele, yo pa konn ki moun pou yo rele la pou kanpe mouvman an. Boujwa pa konn ki moun pou yo rele, anbasadè pa konn ki moun pou yo rele, Leta tou oubyen gouvènman pa konn ki moun pou yo rele, paske se yon mouvman myèl nou òganize. Sèt fwa si, yo jwenn. E mouvman sa l p ap kanpe nan wout, nou prale jiskobou, n ap libere peyi a sèt fwa si. Randevou kase le 20 k ap vini la a. Ke tout moun pran responsablite yo, paske jodi a Ayiti mele. Nou pa ka kite yon ti.